Marguerite Auguste ak Laurore Darly Jean-Jacques. Enfrastrikti woutyè, kiraj rivyè ak ravin, se kèk pami pwoblèm Karavàn Chanjman adrese nan depatman Sid la. Delege depatmantal Sid lan, Max Serge Daniel, drese yon bilan pozitif sou reyalizasyon karavàn nan. Travay sa yo ki fèt la pèmèt abitan plizyè zòn mennen aktivite yo san kè sote lè lapli tonbe, kote dlo te konn anvayi yo, daprè delege a. Nan ri du Peuple lan, genyen yon nouvote k ap pote nan ri an, sou demann toujou de meri an. E lè yon moun soti sou 4 chemen kounye a, ou p ap bezwen fè wonn La Fama pou ke ou antre nan ri du Peuple, w ap pase tou dwa devan Sans Rancune e apati de la, w ap kapab rantre nan centre ville la apati de ri du Peuple. Tout sa yo se ansanm daktivite ke n ap fè otou de, nan kad karavàn nan. Lè nou desann sou wout Méridien e jiska Dubreuil. Mentnan, wout sa a, jan l te pwomèt lan, se yon wout k ap avanse a gran pa. E nou wè ke otan de fwa ke yo ap prepare, e y ap prepare wout lan, e se otan de fwa ke y ap mete asfalt sou li. Sa vle di, nou menm nan depatman an, n ap di popilasyon an, moun ki pa gen chans pou deplase, nou menm nou pa kanpe. Menm si gen kriz nan peyi an, men n ap avanse kanmenm. Si nou ale Maniche, Maniche ki, dan le tan, te gen yon wout kote ke de kamyonèt pa t ka rankontre, fò youn kanpe depi anwo pou bay lòt lan pase. M panse ke nou fè vizit lan TNH, nou pèmèt ke popilasyon an wè ki evenman k ap fèt sou wout sa. Se yon wout ki ouvri a 10 mèt de laj, mentnan ki pèmèt, ki, nou mèt di ke se yon wout ki menm pi laj ke wout nasyonal la. Sa vle di, Maniche jodi an ap gen yon wout ki reponn a tout sa ke yon wout li mande. Kòm prezidan te di l, l ap relye tout komin entèn yo avèk wout nasyonal yo. Karavàn Chanjman bay ekip an plas la posibilite pou dekouvri youn nan pi gwo pwoblèm peyizan yo nan domèn agrikilti. Avèk pasaj siklòn Matye ki te vin agrave sitiyasyon agrikiltè yo plis toujou, daprè Max Serge Daniel. Nan sans sa, peyizan yo benefisye semans pou refè jaden yo ak ba yo bèt pou ranfòse elvaj yo. Nan rekòt ki sot pase lan, nou te fè distribisyon pou nou ede, semans pou nou ede peyizan yo remanbre. E aktyèlman la, gen yon pwosesis de distribisyon de betay k ap fèt. E pou kounye a, m asire m ke tout komin nan depatman an jwenn deja de bouk e nou, ofirammezi chèv yo pral vini, paske n ap bay, n ap gen bouk n ap distribiye, nou gen chèv n ap distribiye, nou gen pousen ke n ap distribiye, nou genyen moun ke n ap ankouraje nan elvaj, nan elvaj myèl. Mentnan, tout sa yo, se de aktivite ki ap fèt la sur le plan agricole. Akote de sa, genyen de sistèm dirigasyon, ok, de sistèm dirigasyon, non sèlman ke n ap kire, men n ap ogmante tay yo pou pèmèt ke gen plis tè ki awoze nan depatman. Max Serge Daniel anonse gen travay kiraj poz gabyon pou pwoteje rivyè ak ravin yo k ap kontinye pou pèmèt travay ki fèt yo dire lontan. Sa k ap ede moun yo ranfòse aktivite ekonomik yo, sa k ap patisipe nan jefò k ap fèt pou amelyore kondisyon lavi popilasyon ayisyèn nan. N ap pran direksyon Palman ayisyen an. Komisyon ekonomi ak finans Sena Repiblik la chita pale madi 7 dawout la ak Federasyon Nasyonal Majistra Ayisyen, FENAMH, Federasyon Nasyonal Kazèk Ayisyen, FENAKA, epi Federasyon Nasyonal Azèk, FENAZEC. Analiz bidjè rektifikatif 2017-2018 la te nan mitan diskisyon. Prezidan Komisyon ekonomi ak finans lan, Jean Rigaud Belizaire, di FENAKA, FENAMH, FENAZEC fè yo yon ansanm rekòmandasyon yo pral analize nan kad vòt bidjè a. Yon ekstrè nan mikwo Fedner Confident ak Moïse Wilbridge. Depi byen lontan, ebyen, kolektivite a te toujou gen de pwoblèm ki poze an se ki a trè a pozisyonman ke Leta santral ba yo anndan bidjè sa a. Ebyen, nou te diskite avèk yo pou nou te soulinye ansanm dapreyansyon ke yo genyen, ansanm de preyokipasyon yo, e jisteman osi pou nou te pèmèt ke yo menm, antan ke kolektivite tèritoryal, antan ke aktè, antan ke sektè ki enpòtan nan peyi a, ebyen, te rive gen limyè sou sa yo rele bidjè nasyonal la, oubyen beaucoup plus de lumière. Donk, avèk sa, yo prezante n preyokipasyon yo, yo note yo, E nou menm nou genyen pou n al chita avèk lè minis konsène pou ke nou analize preyokipasyon yo, pou nou wè kòman nou kapab pote dè solisyon a on ansanm de pwoblèm yo poze. Antre ot, yo gen yon gran preyokipasyon ki se pèmèt ke fon de jesyon dè kolektivite tèritoryal, ebyen ta kab, olye ke se ministè planifikasyon ki t ap jere fon sa a, piske nou kaziman te rive lan yon nivo dantant avèk yo, nou pral wè kòman anndan bidjè rektifikatif la menm, èske nou ka mete fon 2017, 2018 la sou kontwòl ministè de lenteryè dè kolektivite teritoryal, ke yo menm yo di ki se ministè de tutèl yo. Reprezantan Federasyon Nasyonal Majistra yo, reprezantan Federasyon Nasyonal Kazèk ak Azèk yo mande Komisyon Ekonomi ak Finans Sena a pou bay kolektivite teritoryal yo mwayen pou fè devlopman lokal. Yo swete Komisyon Finans lan retire fon kominal sa a sou kont ministè planifikasyon, mete l sou kont ministè enteryè, sa k ap fasilite yo egzekite pwojè nan kolektivite teritoryal yo. Se yon okazyon pou nou te fè valwa pozisyon nou sou kesyon bidjè a, an patikilye sa ki an rapò, nou vle di, avèk fon komino. Nou sonje sa ki te pase nan kesyon fon komino nan peyi a, kote ke FENAM te van debou pou l defann dwa kolektivite yo atravè fon komino yo ki revyen kolektivite yo de dwa, men ki te plis politize ke li te o sèvis di devlopman. Jodi a, nou toujou, sa fè kèlke semèn n ap di l ke nan rapò kolektivite yo avèk ministè planifikasyon, gen yon amelyorasyon ase signifikativ, sitou kesyon fon komino 16, 17 yo, nou te di l deja, men pou 17, 18 yo, gen yon blokaj majè, paske jodi a ankò pa gen komin, pa gen seksyon kominal ki benefisye yo. Lè ke bidjè a, lè ke yo pa ensere ankenn ribrik pou yo mete ankenn montan pou seksyon kominal, nou toujou ap di li, li pa bidjè nasyonal. Se ke nou vin pale avèk senatè yo. E senatè ke nou vote, senatè seksyon kominal yo vote, e nou wè yo trè konprann, yo konprann vrèman trè konpreyansif, yo dakò avèk de pwopozisyon ke nou fè yo, pou ke nan batay ke pèp la ap mennen pou ke yo rantre nan bidjè nasyonal la pou al fè devlopman nan seksyon kominal yo, e yo dakò, yo wè l menm jan avèk. Men nou panse jiska mentnan gen bagay ki posib avèk nan bidjè a pou ke 1 milyon de goud ki te prevwa pou seksyon kominal yo, pou ke kòb sa yo debloke, pou ke nou te gade avèk senatè a tou, e kesyon yon biwo pou konsèy d'administrasyon yo k ap tou loje asanble seksyon kominal yo, paske jodi a, lè w parèt nan yon seksyon kominal, anpil fwa, sa yo prezante w kòm biwo kasèk, se grav, paske m panse jodi a, fòk nou refè imaj Leta a. Jodi a, nou pa kab kontinye ap loje de eli nan de batiman ki pa reponn, paske chak fwa yon moun antre nan seksyon kominal yo, li wè yon ansanm de ti kay ki loje biwo kasèk e nan laplipa dè ka pa gen pou asèk yo. Donk sa yo nou panse ke fòk nou redore blazon e imaj Leta. Senatè Nò a, Dieudonne Luma Etienne, pwomèt pou sipòte asosyasyon majistra kazèk ak azèk yo nan demach y ap fè pou genyen fon ki debloke pou fè devlopman nan komin yo ak seksyon kominal yo. Senatè Dieudonne di li pral fè pledwaye sa a nan komisyon finans lan pou rann jistis ak kolektivite yo. Yon ekstrè nan mikwo Fedner Confident ak Moïse Wilbridge. Youn nan pwen ki enpòtan nan bidjè rektifikatif lan, se kesyon 1 milyon de goud lan ki te disponib pou devlopman anndan seksyon kominal lan, anndan seksyon kominal yo, e ke fon sa a, enben, jiska sèt prezant minit, pa gen okenn seksyon kominal ki te jwenn li. Donk, prezidan an e komisyon avèk nou menm nan komisyon an, nou pran angajman pou nou gade d'une part kòman nou ka gentan ranje nou pou ke nou pèmèt yo, e anndan bidjè rektifikatif lan, benefisye sa a. Men an menm tan, gen de lòt preyokipasyon. Yo fè preyokipasyon pa rapò a biwo ki pou loje kazèk yo, asèk yo, delege vil yo, e anndan seksyon kominal yo, kasèk asèk yo. E nou menm nou montre volonte ke n genyen pou ke chak seksyon ta kab genyen yon, sa yo rele yon mini konplèks, pou pèmèt ke tout sèvis ke seksyon kominal lan gen dwa a li, enben, abitan nan seksyon kominal yo, yo gon kote pou yo vini e otorite lokal yo kapab sèvi yo avèk tout dignite e nou pale tou de kesyon de sèvis de pwoksimite a popilasyon an.